Mwen vle remèsye chak moun ki fè yon sakrifis enòm, ki jwe pou mwen jodi a la, ki koz yon viktwa parèy. TF nou pa pèdi. Pa bliye nou te jwe avèk Kanita, li te bat nou. E nou te jwe ak nou bat Kanita, nou bat e King Latino America a, nou bat Ultra, nou bat Kiben, jodi a nou jwe avèk TikTok King. Li fè yon viktwa, men pa kont viktwa a se pou nou paske mesaj la pase. Nou vann peyi yo, nou fè yo konnen kisa nou ye. Nou se premye pèp nwa lib e endepandan. Pa bliye match sa te difize atravè tout gwo chanèl nan Nijerya. Match sa te toupatou nan Nijerya. Match sa t ap difize nan yon pakèt gwo chanèl London. E moun ki an Angletè te konekte, tout nasyon te konekte nèt nan match sa. Lemond antye te konekte t ap gade. E mwen flote drapo a, mwen bo drapo a devan yo, mwen bo bikolò la, mwen bo fyète peyi a, e mwen abiye an bikolò, menm si m pa twò konn abiye. Menm si m pa twò konn abiye, paske abiman sa, li pa mete avèk kò l. Men m.